Yo man, poukisa w te kraze pwogram nan yèswa man? So man, yon nèg ki pile m yèswa man, m oblije kraze pwogram nan man. Fò w pa reyaji konsa man, paske nèg zòn nan ye, yon bagay pa ka fèt nan zòn nan pou kraze l man, ou konprann? Monchè, gen nèg man, lè w pale avè yo man, yo mete w, yo pi move pase w man. Ak moun son nèg m tèlman egzajere menm tèt mwen, mwen pè tèt mwen man. Non, ou pa dwe reyaji konsa man. Lè yon bagay lakay ou ye gon jan pou w kalme bagay yo, ou konprann sa m vle di w la man? Ya, m konprann kote w pale a, men se pa tout moun ki ka konprann sa. M pa ta swete sa repete ankò man. Nou pa gen pwoblèm non bòs. Respekte man. Ya. One love. Konprann man. Bagay yo gon jan pou fè yo man. Ya, ya. M konprann sa w di a. Oh, kòmandan T. Sa k ap fèt la ti jèn? Ap regle menm. M pa gen kontwòl ou menm non, w ap byen pase. A papa m w ap byen pase, w ap pil boul frechè sou ou menm. Frechè a menm. Ah. Yo men, sa w tris konsa la? Ah. Se, ba m esplike nou la men. Pale avè nou non men. On patnè men bay fè yon semèn lakay la men. Men ke misye sou 2 mwa la men, misye pa janm ale non. Ah, monchè, ou pa vle met misye deyò menn? Kòman sa menn? Èske ou vle met misye deyò? Wi, oh. Ou konprann sa m vle di w la? Fin bay misye manje, fè misye plen vant li, epi antre anndan kay la, mande misye fè masisi. Oh, ah, monchè, sa w di la menn? Kòman m ap fè masisi? Mande misye fè masisi, m garanti w frè si misye p ap soti deyò. Misye ap kite kay la menn. Kòman misye ap kite kay la menn? Èske e pa deyò w vle mete misye? Mwen pa vle met misye deyò vre monchè. Pou m annik parèt sou nèg la konsa mesye m di m anvi fè masisi. Alèz monchè. Jènjan, jènjan, tande sa m ap di w la. Ou tande sa m ap di w la? Ou bezwen mete misye deyò. Ou pa konprann sa m vle di w la? Men mesye, konsa m pa ka annik parèt sou nèg la m di E pa konsa w ap parèt sou li. E pa konsa w ap antre anndan. Fin bay misye manje, met on pwogram pandan w antre anndan kay la w ap mache, di misye ou vle fè masisi. Masisi avè misye. M garanti w, misye ap kite kay la ba ou. Eseye, eseye fè sa pou wè. Epi lè fini w a rele m pou ban m repons. Respekte men. Tout bagay nan men w. Chache yon jan etire tèt ou nan sa w ye a. Respekte. Ou pa t sonje sa m te di w? Patnè k te lakay ou a, li pa t vle soti. Ki pwogram m te ba ou? Monchè, m te mande misye fè masisi menn. Misye jete l! Misye jete l menn. N ap jwenn solisyon a sa, ou konprann sa m vle di w la? Ou konprann? Depi w met pwogram sa. Tout bagay ok menn. Rèd rèd. Ou konprann? Anpil respè menn. Se epi pwogram sa. Sa gen la? Oh, sa gen la men? Ou sou nou men? Sa gen sa di w ap mache konsa men? Gen bagay k ap pase men? Men, pa la patwon. Yo. Sa w konnen byen la, esplike m apre. Men esplike m pwoblèm ou gen an non men. Yo, ou konnen m anvi fè masisi men. Oh! Masisi w di la a? E pa pou dat m anvi fè bagay sa a non men. E wont m te wont pou m te di w sa a. Ay fout!